Bon Babekyou kale mouda w nan cho a. Se kale w ay tit la wi. Babekyou cho ase pou kale mouda w nan cho a. Wè Babekyou, Babekyou se pi bon nèg ki gen an Ayiti. Babekyou m ap di w la. Babekyou cho ase pou kale mouda w nan cho a, ouvè bouda w nan cho a, ou fè latcha nan cho a la. Babekyou, se kale w ay tit avè w la wi. Bon Babekyou se pi bon nèg ki gen an Ayiti. Wè Babekyou, wè gen Roodjy 509, gen Ricardo Haiti la. Babekyou la, kon nou fache la, Ariel prale. M tande l siyen pou 2024 la, kon nou fache Ariel prale. Kon nou fache Ariel prale. Bon Babekyou, Babekyou se patnè m. Kounye a bon mwen m met tèt a Babekyou pou nou ka fè Ariel ale. Ariel ap tou ale la wi. Bon Babekyou ap ban m zam, m di Babekyou m pa vle zam. M di Babekyou m pa vle zam la, pase Babekyou se mèt peyi a, se mèt mond la. Mèt bon, mèt mond la Babekyou ye, se pi bon nèg ki gen nan mond la. Se sa m di w, Babekyou kanpe an mèt peyi a. Se mèt peyi a Babekyou ye. Ou mande Ricardo kiyès ki mèt peyi a, l ap di w se Babekyou. Se 3 mèt peyi ki gen la wi. Babekyou mèt peyi, Ricardo Haiti mèt peyi, Roodjy 509 mèt peyi. Men mèt cho a, se mwen Roodjy 509 ki mèt cho a. Ou mande Ricardo kiyès ki mèt cho a, l ap di w Roodjy 509. Ou di Roodjy 509 kiyès ki mèt cho a, l ap di w Ricardo Haiti. Paske se nou menm ki mèt cho bò isi. Se nou menm wi. Mwen m di w la, mwen menm Roodjy 509 epi Babekyou, se bwa kale nan mouda Ariel. Ariel ap tou ale la. Pase Babekyou la, wè, gen m tande gen yon bann nèg y ap di lanmò 100 jou nan kont a Babekyou bagay sa yo. Wè, m ap bwè bouch mwen nan koze sa yo. M ap resi bwè bouch mwen nan koze sa. Pase la, mwen menm lè m ap pase Matisan la, m ap pase Matisan, Ti Lapli avè m, Babekyou avè m, Izo Vilaj avè m, nèg sa yo se patnè m. Se ansanm nou bwè ti grangou, kisa m ka fè? Nèg al nan peyi a. Bon mwen kounya m kanpe an mèt peyi, gen Izo, gen Ti Lapli, gen Lanmò 100 jou, gen Babekyou. Nèg sa yo pa fè peyi a yo. M pa fè nèg sa yo non. Depi w wè Ricardo Haiti pale, tout nèg sa yo se poze. Poze. Bon, lòt semèn m ta rantre a la, m gen pou m rantre an Ayiti pou m vin nan bouda nèg sa yo. Pou m vin nan bouda nèg sa yo, m ap fè tout nèg poze. Fè tout nèg poze. Pa gen anpil ti zen sa yo t ap di konsa Ricardo se yon sèl peyi l vwayaje. Ricardo vwayaje plizyè peyi. Depi nou met tèt nou ansanm la, gen Izo, Vilaj de Dye, Lanmò 100 jou, Ti Lapli, Babekyou. M ap fè tout nèg sa yo met zam atè. Paske m kanpe an mèt peyi. Mwen Roodjy ki mèt cho a la. Nou la pou 2050 la. Ha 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 ha. Mwen Roodjy ki mèt cho isi. Sa, mwen Roodjy ki mèt cho a. Se sa m ap di nou fanatik mwen yo. Pase sipòte m sou YouTube. Abòne, like, kòmante. Epi n a kopye nan pwochèn videyo.